Ok. N ale m di w. N ale, n ale, n ale. Te m di w bagay. E kanpe la, e kanpe la, te m di w bagay. Te fout kou nou pa dous, te fout kou nou pa dous. Epi, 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 tout kòb sa m fout redi depanse nan. Mwen fout pa dous, epi tou lè m konn fout moute gou yo sou ou konn rele ay manmi. Lè m fout rele ay manmi, sa manman m fout panse. Ou fout konnen ou pa dous, ou fout. Oh! Kite m! Te m di, ey! M ka fout yon souflèt wi. M ka fout yon ti sou kòb wi. Ou fout konnen ou pa dous konsa. Epi, epi, m fout redi depanse kòb. E ou tal fout konn nan men frè m nan. N ale, m ap pran yon tenten. Se kounya sa l pral di, se kounya. M pral fout. N ale. Vin sou mwen. Kè ou vin sou mwen. M ap mennen w ale, vin sou mwen. Vin sou mwen. Ah cheri, m pa raje sa non cheri. N ale. Ah m ap fè l pi dous, ou pa bezwen. Non, non. Ah cheri, silvouplè. Chak swa w di m l ap pi dous. L ap dous, cheri, l ap dous. La dous pa w. Chak swa w toujou di m l ap dous. Chak swa l ap dous. L ap dous. Ou te di m l ap dous yè swa tou. Li pa fout dous. M pa konn si Wanès sezi k sou ou. N ale, n ale, n ale, m pa bezwen konnen, n ale. L ap dous, cheri. Ki ou poze w? M di w poze w. Li p ap sale ankò. Chak swa w rete l ap dous. L ap dous. M pa janm wè dous sa. Ah cheri, ou konnen m renmen w. Ou di l ap dous. Ou mèt rayi. Si w te renmen m ou t ap dous anpil. E lè fanm ou genyen? Kounya sa m pral di fanm nan? Ah, m pral di fanm nan m pa konn gouyen. Kounya m pral di fanm nan m pa konn gouyen. Kounya m pral di fanm nan ki wont w ap fè m pase. Fèmen do w tande. Fout ou la. Baba! E pa vin pou lapè menm. Menm fò la pou lapè. M pa vin. Oh, sa k pase la? Sa k pase la? Bonswa frè. Ou te konnen sa k pase la? Kenbe m kenbe la kon fanm wi. Sa k pase? Ah, w ap pran lòt fanm sou li epi kounya w ap trennen konsa pou vin avè l. Fè silans, silans. Frè m, kounya m di w bagay ankò. M di w bagay. Wi frè, m jwenn li ak yon fanm. L ap fi a, m ap ba l kòb, m ap ba l kòb, m ap travay pou m ba l kòb. Kounya l ap pote bay lòt fi. Kounya m kenbe li, l pral di frè, kisa w pral di? Close mouth, close mouth. Baba! Se misye w ap bay tout lajan wi. M di w bagay byen. Ou te konn manzè la. Sa w pral di? E kite m pale. Ou te konn manzè pa bon sou kabann. Manzè, senti manzè pa bon. Si w konn se yon blòk ki sou senti l. Ou konn fanm nan pa bon, pa ka ban m sèvis, ou kite m marye avè l. Di m, di m èske ou pa mechan? Èske ou pa mechan? E m vin la, m p ap tounen avè w non frè m. Baba! M pa nan tenten. Pran sè w la pou m ale. Madanm nan li te konn rele se ayo, se pa dous m te konn. Sa w te konn dous la? Mwen menm, alòt mennaj mwen m panse. Freo, li pa janm dous. Pa janm dous. Mati freo, a fanm nan m kenbe. Key, m pa t di w pou te met yon ti siwo myèl ladan epi li te ka dous. Epi m te mete l wi, fò m te mete sik wi. Freo, pa okipe w. Di yon bagay, tande m di yon bagay. Genlè lopital manzè fèt la, anestezi yo te ba manman l lan toujou ret sou li. Manzè pa janm dous. Freo, ale m ap regle tout bagay. Aswè a m ap voye madanm mwen dòmi ansanm avè w. Ah bon. Ho, Betchina, Cassandra. Ou anba live lan cheri. M salye w tou. E m garanti nou, depi nouvèl live sa rive 100 000 moun m ap ret la toutouni. Toutouni. Ho, m wè w tou cheri, a chak fwa w di m bèl m kontan bebe. Ah. Bon m di w live lan fèt pou nou jodi an men nou ap fè bagay. Voye kè, voye kè, voye souf. M salye w Polès, Mèt Kantav. Yes. Mwen ede nou tou wi. Non, m pa ka klere papa. Pataje live la, aswè an live sa se pou nou espesyal man. E mwen m ka di nou jan m renmen. Bèl videyo, bèl videyo cheri. Ben Alphonse, pandan w live enpi tou pwofite ap bwè frè m, piga w di moun yo betiz non. Non monchè, m pap salanbe yo non. Fò w pa konn sa frè m pase depi w wè tèt ou fin vire la. Ou ka di nèg la konsa frè m. Pa gen okenn koze m pral di fanatik yo paske m renmen yo. Men, kanpe, poko Ben Alphonse, sa. Yo live wi men. Ben Alphonse ou live, men. Sa w gen la? Sa w gen la? Telefòn nan pa limen non Ben Alphonse. Ou serye man?